la, m la, m la, m la, m la, m la, m la. Men mwen, men mwen. Hola mes chéris, mes amours. Nou konnen fèt la gon lè pou l kòmanse, gon lè pou l fini. Kidonk m pral fini fèt la la paske nou wè m an pijama. M gon zanmi m ki rete tou prè m. Epi li vin pase yon ti moman avè m. Paske w konnen e m nan kay lan pou kont mwen. Li vin pase yon ti moman avè m. Kòm li poko parèt nan videyo, m te jije l bon pou m te fè yon ti videyo avè l. Pou m te tou klotire fèt la. Bon m kite l prezante tèt li. Non pa m se Shelda, zanmi Mikou. Shelda Librairie. M pa konn sa l ap libere. Ok Shelda, ou ka di moun yo an gwo, nou pa bezwen pil pale, pil kesyon, ou ka jis di moun yo an gwo, kiyès ki Mikou? Mikou se yon moun janti. Mikou san pwoblèm a moun. Mikou, lè w gen yon bagay, Mikou tou prèt a ede w. Mikou, anfen. Paske Mikou la, se kòm manman m jwe a Mikou jan m vle, fò tankou se de timoun, nou bay blag nou. Mikou se nounous ou. Jan nou wè l gwo a, se gwo nounous mwen, m jwe avè l jan m vle. Yo rele Mikou nounous. Paske tèlman l gwo, m ba l ti non nounous. Apre sa, Mi sa Mikou gen lakay li, Mikou pa gen gwo pwoblèm. Sèl pwoblèm li, pa moun ba l manti. Si w bezwen byen a Mikou, pa ba Mikou manti. Ok. Apre sa, w ap gen sipè zanmi k rele Mikou. Ou tande? Ok, m byen kontan. Shelda di nou, m te di l an gwo, li di nou on ti kras. Li di nou on ti kras, está bien. Li di nou on ti kras, kiyès ki Mikou? Ebyen, se konsa, Mikou s on moun ki san fason. Mikou renmen tout moun. Si w kite Mikou di 6 li pa al a 9 ou, ou te mèt vire 9 la, ou fè l tounen 6, ou p ap janm ka, Mikou p ap janm alèz avè w. Kidonk, Mikou s on bon moun, li san fason, li renmen tout moun. Mikou renmen tout moun, Mikou renmen ede. Menm lè Mikou pa genyen, li renmen ede anpil. Mikou s on moun ki renmen non l, li renmen ede. Mikou bliye pwoblèm ni pou l pran pwoblèm pa lòt moun mete sou do l. Mikou s on moun konsa. E, oh, m pa di Mikou. Jan Shelda di nou Mikou se nounous li an, se konsa. Ok, Mikou se chouchou fanmi l, nounous fanmi l. Nounous, a, anfen, Mikou pa gen fason. M pa gen non m te ka bay Mikou. Men, ou menm, kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou gwo nounous tankou Mikou? Kisa w ap tann pou fè pati fanmi an menm? Sa w ap tann pou gon gwo nounous konsa? Kisa w ap tann? Ok zanmi m yo, mwen kontan ti enjoy sa paske nou an karantèn, se konsa nou fè l. Dayè se pa pil manje, pil bagay ki fèt la. Sa ki enpòtan, se fè kè w kontan. Bondye fè w gras, li fè w wè yon nouvèl an. Yes, se sa ki enpòtan. E fè kè w kontan. Menm lè w ta anvi strese, nan jou sa a, ou oblije bliye tout bagay. Met tout bagay de kote pou fè kè w kontan, fè tèt ou plezi. Bliye tout moun. Menm lè w renmen ede, bliye tout moun, bliye pwoblèm tout moun pou ka fè tèt ou plezi. Ebyen se konsa l ye. Mwen remèsye chak grenn nan nou e ki toujou la avèk mwen. M gon moun spesyal anba anba la, spesyal. Ou konnen w nan kè m deja. Ou se yon kè, ou se yon frè, yon zanmi, yon zokòt mwen, yon kòkòday mwen, yon cheri. M vrèman apresye travay w ap fè a. Helanous! M vrèman apresye travay w ap fè a. E trè byento, non gen pou l fè eko nan videyo m yo. Kidonk, kontinye travay la. Tchaw tchaw!